Ay papa. M ap tann ou menm kote a. Nou konn sa n ap fè menm. Enben ok. Eh, dil la fèt. Ou wè sa m te di w la, papa? Sòs la, sòs la. 50 50. Jodi a, ou vle pòdi la, m pa te si m fè pòdi a non. Sa m fè la? M bezwen pa m pral rele l. M gade si misye ka dile m yon fè bas pòdi a men. Shit man. Bagay nan menm menm mesye m gen pil bagay sa yo la menm. E m ap ret mouri sou yo. Mwen m pa sa, mwen pase m ap tou brase yo la, pase yon raketè pa yon jwèt frè. Pase m ap tou brase yo. E bon, men menm telefòn nan m pa gen pwoblèm avè l. Depi yon nèg pi renmen pase m, m ap tou livre. Bay raketè k ap regle. Bagay sa yo pa jwèt nan yo frè. M ap tou livre. M pa konn sa pou m fè la non menn. Telefòn mwen pèdi, plis piti a bon sou mwen ankò menn. Piti a pou pran 1000 goud mwen. Shit menn. Kounya la, jan m wè peyi a ye la, tout nèg se raketè y ap fè. E m plis kwè piti a, se zanmi an m nan pou pran telefòn nan. Pase m pase kote m te pase a m bay telefòn nan. Si li te tonbe, li te tonbe, m t ap jwenn telefòn nan. Misye k pou pran telefòn nan, pase m pran kou, m konn sa m ap fè tou. Kounya la m pral brase lari a tou, pou m wè kijan ye la tou, tout nèg ka fè ti rakèt yo deyò a la, m pral fè pa m tou. Ok. Yo antre non men. Yo! Yo w ap gen la. Gen la bèl raketè. Yo mal anpil pale avè w e bras sa, e bras sa m konn ki bras w ap fè dirèk wi. Bon ou konnen m te deja pale avè w deja non, te sou bezwen frè. Men ou la, m pa konn sa w ap pran nan o. M deja konn se isi a ou gen rezo a frè. Ebyen, ap gen menm ou tou m ap chwa. Wi monchè, kisa w ap di m nan ou la? Non m pa konn sa, e ou konn sa w renmen nan o. Pa renmen gwo tenis la, m p ap ka di l li vre, pase tenis sa e prefere m li ye. M gade sa m ap pran frè. Se chien. La e bon rezo a ki la e frè. Sa ka fè bòdi a ben. Shit. Sa ka fè bòdi a ben. Yo, mete w alèz wi frè, mete w alèz wi. Lè gade sa w renmen an. Sa pa tounen dèyè ankò. Mete w alèz wi frè. Sa fè bòdi a bèl raketè. An men ok men se kòb ou ka ede w sa frè. Lajan ka ede w sa. Menm kote de raketè. Ah. Ou mèt ban m 1000 goud pou li. An ba sou rakèt menn. Depi lontan konsa w ye. Bon, ou mèt ban m 250. 250. Kòm e sou rakèt m ye, ou mèt ban m 250. Tenis la koute 1000 goud. 700 dola tenis la. Sou brase m ye. Mwen va di sa, brase m pral brase. Ke nenpòt nèg m jwenn la brase. M brase yo. M ka telefòn nan ankò. Telefòn zanmi m fout mwen brase mesye nan goulot. Yo, e vre m zanmi ak misye menn yo. M pa dwe fè misye sa non. Ah, m nan san m nan san nèt. On telefòn bwè brase menn. E m jwenn. Ooh, brase lari a, brase lari a. M ap brase jan m vle li te di m. M pran lari la pa. M ale la pa. M lage telefòn nan kenenpòt. E ban m mete anndan brase. Brase. Bon, e la, kenenpòt. Wi, wi, wi. Brase m brase. Li mete deja papa. Yo may mete, ou konnen se 150 sa ka vann wi frè. Ah, ou mèt ban m 1000 goud pou li frè. M wè ou anpil pale. Ou na, li ka vann 150 dola nan pòch a epi l ap fè makak la wi frè. Bon nou pa bay gwo kòb nan pòch mwen papa. Sa m fonksyone. Bon ba yon kòb vèt nan pòch ou gen gwo kòb. Ah, ou konnen. Yo fè vit non menn. M pral fonksyone menn. M pral. Sa e 200 dola li ye. M pa rann kòb mwen. M pral fonksyone menn. Lè fini byen rapid. Tou ale pase. Gade, ou konnen. Fò ta moun bay m pote ifò, ou konnen. Ou sou kay raketè, ou konn sa m di w la. Shit man. M fè ki nan, men nan, men valiz la atè a men. Se pa anndan malèt, anndan malèt mwen te ye frè. Pa sou raketè, depi lontan konsa wi. Chwa ou mete anndan sa pou demake w menn. Bagay m gon papye pou al vin tcheke m la. Wè men papye a ki t ap rele m la frè. E sou kòb sa m te fè fon pou m al jwenn papye a la. Ou tande? Men sa ap moute frè. Wè, eske, depi lontan w sou raketè a pa? Bon, ok. Si m pa di w ban m 300 ou. Kounya m nan ke fè rabè pou e 1000 goud m fè w ban m la wi. 700 dola te plis vann wi frè. Wi frè m mete. M pa janm wè piti a non menn. Ou gen pou wè piti a fè bon sou mwen wi nèg. M pa janm ka wè piti a menn. Depi lè yo fin pran laptop la menn m pa janm ka wè piti a. Piti a trèt anpil menn. Genlè nèg sa yo se lè yo genyen avè w wi nèg. Nèg sa yo e ti raketè yo ye, e ti mafya yo ye. Ou gen pou wè se piti a fè yo pran laptop la sou mwen wi mesye. M M wè piti a fè may bagay. Mesye, m pa kwè nan piti a. Tout nèg yo raketè yo ye mesye. E, men ki pran laptop la sou mwen, se a raketè raketè pase. Jan fè kou sou mwen, m ka bo sou yon lòt nèg tou. M ap poze m la tou mesye. Pase m poze m nan bèl po la, m ap poze m. Ka gen nèg gen lòt bras la, e mwen tcheke la, m poze m la tou. Rakèt sa nou pa ta fwe nan eta sa non menn. Si nou pa fè nou pa ta fwe vre non papa. Mesye, ou pa janm di m kòman ou pase sou ti egare a non. E jan ti gaga vini. A vini byen chèlbè. Di yo sa w genyen menn, bib mwen nan menm, ou konnen, fò met may. Jan m te di w la. Wi, bib mwen nan menm, m ap fè simagri, simagri. M rele misye m pale w. Wi, lè vini. Misye gentan prèske kriye. Mesye, ou byen jwe wòl la nèg. Lè misye rive sou mwen, m gentan ap bay pou yè. Wi. M t ap bay pou yè. Gade, ou pa t fè met ajenou. Oh. Premye de kout bib. Shit men misye gen bagay la papa. Ete misye gen bagay m fou kò mwen, mwen gen nan pòch mwen achte m pral bat mwen tounen m vin fè ankèt yo la papa. Ap pull up sou ou, poze w, se la yo ap pull up sou ou kanmenm. Shit man, gen bagay nan menm kounya ah, kite m fè lari. Ay lari a kap bon pou mwen, m fè lari. Kot nèg Miami ki rele John papa, nap bat pou nou fon kou sou misye menn. E vre frè, e pa John misye rele papa, Messi misye rele frè. Tèlman ou konn se non sa m te konnen, m pa konn si lè lari a li chanje non an menn. Ah, lè misye rive Miami a papa, li chanje non an monchè, misye rele Messi. Se kòman nap fè jere kou a sou misye menn. Gade jan nou ka jere men avan tou fò nou fè nou cheke bay legliz la. Lè nou gen legliz la nap fè plis lajan. Men nou poko fè kòb pou nou fè legliz la la non frè. Nap al chache yon kote nou lwe frè pou nou fè legliz la. Yon bagay lòt bò a wi. Ah m bliye yon bagay lòt bò a kanmenm wi. M bliye yon bagay lòt bò a fò m retounen al dèyè l wi. Ay peyi a pa bon. Kle a wi menn. Shit menn. Kle a tonbe devan pòt la. Fò m retounen al dèyè l wi. Shit, pòt isi fèmen. Oh! Kle a tonbe. Shit, m pase nan lè a la. Fè devan nou, m ap fè dèyè depi w konnen. Men pran bòs la, m konnen ou menm e ti vòlè nou ye. Yo, wè sa ap reste frè. Nèg la annik jwenn mwen kanpe misye ap vin reste ti vòlè. Yo ak gen papa, ak gen frè. Yo, yon bwèt. Ah, gad jan misye la fè m nan mesye. Yo, yon bwèt. Yo, konbyen w ap brase sa la frè? Yo, konbyen m ap brase sa la? Wi. Ou wè sa ou wè m ap pran. Men. Yo, anben, pase la pou nou pale, frè. Yo, mafya nou ye. Ah, monchè. M ap vin kanpe, bòs. Yo, sa pa fè kou mafya sou mwen, non, papa. Ah, ki kou mafya? Ah, yo, monchè, pa renmen bagay raketè la, frè. Epi menm, yo. Yo, ah. Bon, a gen la men. Sa k ap fèt? Yo, e pa pou dat m ap tcheke w men, m pa janm jwenn ou papa. M pa janm wè w. Fucking rete sèl non vye PSP men, m pa nan kaka sa non bòs. Gad on kaka mesye, m ap fucking, m ap ba w kenbe laptop sa pou mwen men, m ap rive m al tcheke on moun ki la la men. Kote w jwenn li? Oh, ou pa gen kesyon pou poze m papa? Non, paske lè w soti, ou pa t soti ak laptop ou se m rantre. Yo, fò w ba anperè respè wi papa. San sa, game lan pap bon pou mwen avè w zo. Ou konprann men? Patizan kenbe pou mwen men. Kenbe pou mwen. Ah! M pat sou anyen, bay gade jan m ka brase sa. Yo, m ap ba w 1000 goud pou li, frè. 1000 goud, ou wè m gen figi 1000 goud, jo. Bon, di sa w vle m ba w, frè, kounye a pale de anben raketè li ye nou menm. Yo, kòm se te zo an, m bay bwè, m bay bwè ti plen an, men, yo. Yo, ou konnen kan m tou pre a, ou konn sa w fè? W ap ban m kenbe telefòn nan. Kanpe la, ke nenpòt piti pase la menm, pase m pran kou. Telefòn mwen pèdi, plis 1000 goud mwen pèdi la. M kanpe sou raketè la, frè. Pa gen piti k pase la m p ap jwenn avè la non, Zo. Ki radòt sa gen la? Poze, piti. Ah, monchè, m te ko la, on grenn nèg yo di m se nan men w m ap jwenn li. Ah, yo menm, vini non menm, pyès la, Zo. Wi, pyès la, m bezwen pyès la. M gen pyès la vre la, men. Nan, men chita pou nou pale nan. E. Yo frè, a telefòn mwen an te nan chaj la menm. M ap voye w kote pou al pran l. Ou konn kote yo konn chaje telefòn nan? Wi, yo a ti shop devan. Enhen, m met telefòn mwen an la, di se Viadoc ki voye w, kounye a ou ya tou ba w telefòn nan frè. Pase gide m nan, m te anvi voye l, se byen lontan m wè w t ap tcheke m pou ou. Enben ok, ban m tcheke telefòn nan. Non, fò ban m kenbe sa pou ou, men. Eh, pa gen pwoblèm. Yeah, w a jwenn mwen la, wi, papa. Yeah, ok. M te pèdi telefòn, m pèdi 1000 goud, kounye a pou m pa t bon sou piti. Ou konnen ka m tou pre a la, men. Yo, m konn ka w tou pre a, e vrè, men. Men, yo mèt ban m bagay la, men. Yo, m pa kwè nan li, yo, ou wè sa? Kòb jounen m nan li. Wè kòb bòz mwen, i nan li. Kòb peyi m, i nan li. Pi m ba w. Yo, ou mèt ban m, m ap ba w. Yo, figi misye, figi misye tou make mafya, e men. Yo, m ap ba w, frè, ah. Yo, ou mèt ban m, ou mèt ban m. Eh, gade, gade, zo.